Ayiti, yo konpanye pou pote dlo. Alon Core Gwoup papa. Yo federe pou touye nou. Enpoze n demokrasi k ap fè nou fè madigridi. Panse nou lib. Yo fè nou pi mal ke esklav. Chwazi chanje, mete touye. Ata menm prezidan nou. Lontan n te fò. Fyète n chita nan lepase. Pouki kounya nou rabese? Paske. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Frape frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Frape frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Manifeste, manifeste, men fòk nou kapab konn vrè sib yo. Anbasadè pa ta fonksyone, tire lakay nou kondane. Èske n serye, mesye? Sa se yon mouvman eskòpyon. Pa panse n ap janm kraze sistèm. Si Core Gwoup la tankou mòpyon. Se yo ki mete prezidan. Nou tout se mat ki met Ariel. Nou chita la nan pèdi tan. Lari pa ka jete Jovenel. Tout bagay te dwe ap fonksyone. Pòt anbasad Core Gwoup fèmen. Lè sa Bwa Kale t ap gen sans. Loni t ap wè nou pa nan rans. Nou bezwen lòt endepandans pou n ka bay Ayiti yon chans. Lè sa dwa moun va respekte. Peyizan va tounen plante. Izin nou yo va rekanpe. Kote nou yo va pwoteje. Leta va gen ase mwayen. Core Gwoup p ap pase n nan tenten. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Met yon klòch nan kou chat la. Li soud k ap gen kran pou fè l. Politisyen renmen viza, fanmi zanmi yo tout laba. Yo ret kache dèyè telefòn. Zafè militan ki mouri. Apre yo se yo ankò, yo prezan nan tout akò. Si yo pa ladann li pa bon. Kan yo ladann li se lò. Pote lajan se lòt bò. Ayiti ankò, pou yo se yon tè tranzit. An nou fè efò pou n bay nèg sa yo prensip. Pa boule kay yo kon ti Michèl, kay sa yo ka fè lise. Fè yo kouri kou Magali. Ayiti pa fèt pou yo. Nou bezwen yon klas jèn men ki pa abolotcho. Ki ka gade blan nan je men se pa tankou lòt yo. Nou di nou se yon pèp ki lib, fòk nou ka chwazi desten. Yon dirijan pwogresis ki p ap la sèl pou 5 an. A blan l p ap mare sosis paske n nasyonalis. Menm si yo ban n demokrasi, nou ka tradui jan nou vle. Mete li alayisyèn, nou vle otokrasi. Nan blan demokrasi, pou blan sispann finansye n. Eleksyon, lapolis, ata vant nou se yo. Nou gen men, nou gen sèvo, nou ka moutre yo. Sa se moman pou nou kanpe. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Tout kondisyon ini pou nou leve kanpe. Fòk nou frape pye nou pou n defann dwa nou. Tout kondisyon ini pou nou revandike. Fòk nou manifeste pou n di nou bouke. Ayisyen, chak sa nou fin kraze, brize, boule, se bak n ap fè. Gouvènman an pou 5 an, peyi a li menm pou tout tan. Gade lè lye m poko manje, tonnè boule m pral jwenn dechoukay. Gade lè lye m poko manje.